On gwo pwen wi ou pale la, ou revele la, senatè. Nèg yo pa kab fin touye malere a, imilye l, kraze tèt li, epi pou yo vin pran pòz wi. Depi kilè, depi lè koukou te renmen frize konsa, oubyen frize te renmen koukou konsa? Epi pou l bay pitit li, pou l fè pitit pote non Frizelia. Ann antann nou, ann antann nou mesye. Donk si nou vle fè yon peyi, fòk nou fè sakrifis pou nou fè yon peyi a. Jodi a, sosyete a tolere pou nou rive kote nou ye a la. 3 zan, 4 an jodi a, moun pa kab deplase de yon pwen A a yon pwen B. Moun pa ka sot Okay oubyen Okap oubyen Plato Santral pou antre nan Pòtoprens. Nou tolere l, nou aksepte l, nou pa bay okenn presyon. Jodi a nou gen yon pri pou n peye. Si jodi a m ap pale de amnisti, se paske sosyete a nou menm, nou echwe, nou pa fè travay nou, nou pa fè djòb nou. E gen yon pri pou nou remete stabilite. Èske nou vle fè 10 an ap batay youn ak lòt? Oubyen èske nou rezoud pwoblèm nan yon fwa pou tout, nou konn baz pwoblèm nan, kòz pwoblèm nan pou pwoblèm nan pa janm retounen ankò. Donk kèlkeswa nou vle l nou pa vle l, nou gen yon sakrifis n ap oblije fè. Si n vle rezoud pwoblèm sa. Fòk nou fè sakrifis, fòk sosyete a konnen se.